Bonjou, bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo a. Nou di w byenveni sou chanèl YouTube MW1 TV 2019 lan. Pa bliye si se pou la premyè fwa w konekte, abòne a chanèl la pou plis tuto, pou plis aplikasyon, pou plis enfòmasyon. Wòl nou se fòmasyon, enfòmasyon e divètisman. La n ap fòme ou, nou gon sèl jan nou kapab fòme ou se nan aplikasyon. Jodi a nou vin prezante w yon sipè aplikasyon. Trè rapid, nou pa vle sa dire long paske nou pa vle pran tan w. Videyo nou pa sipoze dire plis ke 5, 6 minit. Nou fè anpil efò pou sa, men malerezman nou sipoze bay enfòmasyon yo byen. E nou prale la. Nou pa ale nan Play Store fwa sa, n ale nan Google. E gen anpil moun ki wè ba de rechèch sa, li pa initil, men se yon ba de rechèch ou tou sou entènèt si w klike sou li. Men nou pa prale la jodi an, nou prale dirèkteman sou Chrome Google, rezon gen anpil moun ki pa aplike ba de rechèch otomatik yo. Kote w, kote w, kote w, kote w, kote w. Bon, avan m pa Chrome Google mwen. Ok, m prale sou navigatè mwen, Chrome, m al sou Google. E m te gen yon lòt bagay ki t ap download, m ap ekri Google. Ok, m espere nou tout byen wè, byen ke m santi imaj mwen pa bon non, operatè. Anyway. Ok, la m sou Google. M prale, m ap ekri Antena TV. Jiska mentnan m espere nou wè li. M ekri Antena TV. Telechaje. Se youn nan aplikasyon. M pa fin konprann imaj lan. Alright, la m bon. Men ni. N ap wè Antena TV Lite 1.8.0. Kòm telefòn mwen an, li ban mwen an espanyòl paske aplikasyon an li an espanyòl. N ap ale la. N ap wè l parèt konsa. La, pa nou an, l ap make telechaje. Epi w telechaje aplikasyon. Li ka pran anviwon 30 segond a 45 segond si telefòn ou an pa rapid jis pou l telechaje. Epi la, li fin telechaje. E ou fin enstale l. La, m gen na, ok, men li, Antena TV. Ebyen, zanmi m yo, la m sou Antena TV, nou ka wè l. Ak sa la, m gen tout kanal yo disponib. La, li mande m yon kòd. Alò, pa bliye toujou mete yon kòd, se jis pou sekirite w. M mete 1, 2, 3, 4. Epi m di ok, m konfime. La, m gen televizyon m. N ap wè m gen abierto, infantil, m gen pelikula ki se fim, e m gen anpil bagay. Men, n ap wè l gen deportes ki se pou foutbòl. N ap wè tout chèn ki konn bay foutbòl yo la. Pa bliye n ap toujou jwenn ti piblisite sa yo. N ap wè pou moun ki gen, m gen ESPN, m gen Fox, m gen ESPN, m gen DirecTV, m gen beIN, m gen ESPN 3. On ekip chèn ki bay foutbòl. Sa se pou foutbòl. E si w bezwen fim, ou prale nan pelikula, Bon, w ap toujou jwenn ti piblisite sa yo. Sa e tout chèn ki bay fim. Tout sa yo chèn ki pou ba w bèl fim, bèl fim aksyon. N ap wè m ap moute la. E ba yo la, mezanmi, ba yo la. An bon, m pa ka fin moute, ban m soti pou paske m pa vle videyo a twò long. E, pa egzanp, mizik, ay chèn, e chanèl ki bay mizik. E n ap jwenn tout sa yo se chanèl ki bay mizik. E w ap jwenn radyo tou. E gen dokimantè, ou konprann? Anyway guys, m pa vle videyo a twò long, m pa si kòm gon moun ki di bon ou bay moun nan, ou di moun nan genyen nou epi ou pa ba l on ti, pa egzanp m chwazi on ti, l ap parèt konsa, n ap wè dirèkteman m tonbe nan yon chanèl k ap bay tele match. Sa vle di beIN Sport, n ap wè la y ap bay yon Barcelone Real sou telefòn mwen. N ap wè an dirèk la m ap gade yon match. Men se yon ansyen match, rezon paske pa vrèman gen match. Anyway guys, m espere n ap renmen ti aplikasyon sa. Sa se yon Barcelone Real. Sanble se sou epòk Guardiola. Guys, enben, mwen m ale, m pa rete, m jis ba nou ti tuto sa, ti app sa, al enjoy nou. Ou bezwen gad nenpòt fim, bèl fim, bèl imaj, epi trè trè klè. Ap wè w a di se sou yon televizyon nòmal la, tout afè w plen. E ou menm ki gen pwoblèm lè w nan lari ou pa ka gad ti match, w ap mande konbyen match la fini, w ap mande ki jounal, ou ka annik moute sou chèn nan, al dèyè ti jounal ou, al dèyè ti match ou, ti fim ou, ti distraksyon mizik ou pou enjoy ou. Se te zanmi pa w, MW1. Eben, m ale. N ap wè sou yon lòt tuto ou pa. Ou menm ki poko konnen kijan pou w abòne sou chanèl MW1 TV an, w ap ouvè entènèt ou, w ap klike sou onglè YouTube lan. Lè li fin ouvri, ou prale nan barre de recherche lan, w ap ekri MW1 Channel TV pwen 2019. Epi w ap fè rechèch. Lè w fè rechèch konsa, ou tonbe egzakteman sou onglè sa ki di Prezantasyon MW1 Channel TV 2019. W ap klike sou li. Lè w klike sou li, w ap jwenn prezantasyon an parèt konsa devan zye w. Si ou sou laptop ou, w ap klike sou ti onglè ki sou videyo a, w ap wè li sou logo a, l ap parèt s'abonner. Ou di mwens tou si se sou telefòn, w ap desann anba videyo an. W ap desann anba videyo a, w ap wè ti bouton wouj sa, w ap klike sou li. La ou abòne a chanèl la, men ou poko pare pou w resevwa notifikasyon. W ap klike sou ti klòch sa. Ti klòch la, li pèsonalize, w ap mete li sou tout. La ou pare pou pran enfòmasyon. Mèsi.